Hello, hello, bonsoir, bon après-midi, bonjour, bonjour, bonsoir, bon après-midi. Anyway, mwen rele Maxi, welcome sou channel mwen an, byenveni sou channel lan, mèsi le fèt ke ou abòne, tanpri, renmen videyo yo, si w renmen yo, e kòmante si w gen kesyon oubyen si w gen okenn kòmantè. Mwen vrèman apresye sipò nou. Jodi an, bwat pawòl mwen ouvè, so mwen fè anpil videyo, menm apremidi an, so n ap pale. Nan yon videyo anvan mwen poste an, mwen pale, mwen jwe yon videyo Jay Perry ki pale de kiyès ou ye, Ayisyen mwen ye manman. Mwen ap panse sa se avèk, m t avèk flag la, flag ayisyen an. Yon bagay m vin reyalize, se ke Temwen Jewova, li pran endividyalite moun. Men sa k fè m di sa. M pa t fyè, tankou la, m te konnen m ke m ayisyen lè m te Temwen Jewova, men m pa t janm vrèman fyè de ayisyen m. M pa t janm kenbe flag, kenbe drapo ayisyen an, paske sa te montre ke mwen se yon moun ki renmen lapatri twòp. Se yon bagay ke ki pa ankouraje, paske ou, I mean, renmen peyi w, se yon sans de idolatri li ye, sesi sela se lòt bò. Ou chonje kwayans lan. So m kwè ke anpil nan ou, nan nou, nou pa vrèman itilize drapo ayisyen an, paske se yon siy de idolatri. E poutan, nou gen flag, nou gen bagay jw.org la, nou fè etikè avè l, nou ekri l tout kote, nou mete l sou rad nou, nou mache avè l, nou sesi sela se lòt bò, li sou website nou, tout bagay, JW, sa pa idolatri li ye? Ipokrizi sa yo, monchè, o, bann ipokrit sa, li pa fè sans non. So, kounye a m resi ap, kòmsi se premye fwa kounye a m gen drapo ayisyen nan machin mwen. M te gen yon etidyant ki te gen drapo ayisyen nan machin li. M chonje m menm pale avè l pou l retire drapo a. Èske n tande sa? M pale avè l, montre l atik pou l kapab vin pou fè l wè ke li pa dwe gen drapo an konsa ansanm avè l. E poutan, Temwen Jewova, lè bagay jw.org lan, m ap repete sa ankò, lè bagay jw.org la te fèk kòmanse, hey! Ou wè moun, ou wè l nan machin moun yo, ou wè l nan valiz yo, pankat, tout kote se JW, epi bagay la an mov. Epi pou moun nan gen ti peyi l, li pa ka reprezante drapo ti peyi l. Mezanmi, se yon bagay pou m di ke fòk ou panse pou tèt pa w, ki montre ke nou pa aprann panse pou tèt pa nou, pa gen okenn endividyalite nan relijyon an. Chak moun dwe panse yon sèl fason. Sa pa fè sans. Li pa fè sans. Ban m menm yon lòt kote m di sa pa fè sans. Tankou, kòman w fè di, ok, gen 8 milyon moun nan yon relijyon, pa vre? Gen 8 milyon moun. Chak grenn moun sa yo diferan, pa vre? Chak diferan, chak gen diferan nasyon, gen diferan lang, ki rete diferan kote, nan tout kwen peyi an, pa vre? Poukisa? Si w poze youn kesyon, tout 8 milyon Temwen Jewova sa ap reponn ou menm jan. Sa pa fè n panse yon bagay? Sa pa fè sans non. Nou pa ta dwe panse menm jan. Nou pa menm moun. Nou gen menm kwayans, men nou pa dwe gen menm lide, menm panse. Nou tout panse, nou aji menm jan, nou abiye menm jan. Nou vin tankou yon wobo. Tout sa n ap fè, tout kòmsi se yon gwoup de, nou mache kòmsi n ap mache menm jan. Ou gen dwa wè, depi sou moun, depi lè yon moun ap mache, ou gentan konnen si l Temwen Jewova ou pa. Kote endividyalite an? So, lè yo mande w vre, kiyès ou ye vrèman vre? Èske w konnen ki moun ou ye? Ou pa vrèman konn kiyès ou ye. Paske sa w konnen w se ye, ou se yon Temwen Jewova. Se sa ki idantifye w. Ou se yon Temwen Jewova 24 sou 24. Paske se sa w ye, se sa ki endividi. Non! Temwen Jewova se relijyon w. Ou gen diferan tit a ou menm. Ou gen diferan moun a ou menm. Ou gen pèsonalite pa w, ou gen panse pa w. Fason ke, si m di m ap gade tèl epizòd televizyon. Ou pa ta dwe fè m santi m koupab de sa, paske jan w panse de li menm nan, lefèt ke w pa dakò avèk tip de show televizyon m ap gade an, kounye a fò m oblije kanpe l paske m dwe panse menm jan avè w. Sa pa fè sans. Li pa fè sans ditou, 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 ditou. Mezanmi wo!